nou menm nou padone moun ki fè nou mal. Sa se te pawòl Bondye. Tèm n ap devlope pou ou maten an nan kèlke segond, èske yon moun dwe padone? Èske nou dwe padone? E mes bien-aimés dans le Seigneur, e ami oditè ki pral koute m nan videyo sa, n ap di w e baz levanjil la se padon. Bondye vin te voye Jezikri vin sou tè a dirèkteman se te pou te padone peche nou yo. Pa bliye e nou te kondane pa Adan. Adan te kondane nou pa ak ke l te fè a. Donk tout moun ki fèt nan san Adan se yon pechè. Menm jan l di nan Women chapitre 3 vèsè 23, e car tous ont péché, ils sont privés de la gloire de Dieu. Donk nou pa t gen aksè bò kote Bondye. E yonn nan egzijans Jezikri te gen fè l te vin sou tè a se pou l te kapab padone nou. Pa t gen lòt bagay. Jezikri te deja sa l ye a. Li te gentan wa deja. Paske pami e yonn nan pèsonaj nan Trinite yo, li te gentan la, men pou l te ka vin padone peche nou yo, l te pran fòm lòm. E sa k fè l pral di nan Jan chapit premye, e vèsè 14, pawòl la tounen moun, li vin viv nan mitan nou. E maten an, se sa k fè nou poze kesyon sa, èske yon kretyen dwe padone? E glwa a Dye, yonn nan sèt pawòl ke Jezikri te di a lakwa, nan Lik chapitre 23, e vèsè 34, Papa, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Ebyen, se menm priyè sa l te moutre e disip yo e nan Matye chapitre 6, vèsè 9 a kontinye, kote l ap mande yo men kòman pou yo priye, men kòman pou yo desann devan Bondye. Donk maten an mwen kwè si ou menm se kretyen w ap tande m la, e tout vrè kretyen, tout vrè kretyen, nou di n ap peze sou sa ankò, tout vrè kretyen dwe fè ak sa a ki se le padon. Men pou nou kontinye avèk tèm sa maten an, kòm nou di w nou p ap pran tan paske videyo nou yo nou pa souvan fè anpil tan sou yo. Men ann ale, ann al li pawòl sa a dabò. Women chapitre 12, vèsè 15 a kontinye. Men ki sa l di? Fè tout sa nou kapab pou nou viv byen ak tout moun. Mezi nou ka fè l. Mezanmi, pa tire revanj, men kite kòlè Bondye fè travay li. Kite kòlè Bondye fè travay li, paske men sa ki ekri, se li menm sèl ki gen dwa tire revanj. Se li menm sèl ki va bay moun sa yo merite. Se Bondye menm ki di sa. Okontrè, dapre sa ki ekri ankò, si lènmi ou grangou, ba l manje, si l swaf dlo, ba l bwè. Lè ou fè sa, se yon chalè dife ou mete nan kò l pou fè l chanje. Pa kite sa ki mal pran pye sou ou, okontrè, fè sa ki byen pou w ka kraze sa ki mal. Glwa a Dye. E maten an gen de bagay ke nou vle ou aprann nan padon. Premye bagay ke ou dwe aprann nan padon, lè w padone, ou resevwa padon tou nan men Bondye. Pawòl Bondye fè nou konnen moun ki pa padone, li menm tou l p ap resevwa padon. E lòt bagay ke w dwe aprann nan padon, lè w padone yon moun, Bib la di s on egzijans ou mete nan kò l pou fè l chanje. Se sa k fè l pral di ènmi w lan si l swaf, bay dlo. Si l grangou, ba l manje. Pa bliye de eleman sa yo a, yo gen pou yo wè ak lavi. Ban m mete aksan sou de eleman sa yo a. Manje, dlo, se de eleman ki gen pou wè ak lavi. Yon moun ki pa manje l pa ka viv. Yon moun ki pa bwè dlo, li pa ka viv. Dlo se lavi. E sa k fè Jezikri di, Mwen se dlo k bay lavi. Mwen se pen ki bay lavi. Donk, e Bib la pral fè m konnen, lè m fè byen ak yon moun ki fè m mal, pliske tan nou nan moman de Pak, Pak ki siyifi delivrans, Jezikri te mouri yon moman konsa pou l te padone peche nou yo. Jezikri pa t fè peche. Li pa t fè peche. Li pa t fè peche, men l te vini jisteman pou l te kapab padone peche nou yo. Men byeneme k ap koute m maten an, se yon moman pou nou chak padone moun. E Ayisyen k ap koute m yo, malgre sa Dominiken ap fè nou, ou dwe padone l nan moman. Ou dwe gen yon kè de padon. Si nou pran ti tounen ankò nan pasaj ke nou sot li avan an, nan Matye chapitre 6, e nan vèsè 14, pawòl la pral fè m konnen, men kisa l di, Si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Men, si nou pa padone moun ki fè nou sa ki mal, Papa nou ki nan syèl la p ap padone peche nou yo nonplis. Moun ki pa padone moun nan, peche l pa gen padon devan Bondye. Kèlkanswa adoratè, kèlkanswa gwo pastè, kèlkanswa m pa konnen entèsesè ke w te ye ki pral koute m nan videyo sa a, se moman an pou nou yonn padone lòt. Ale wè se bagay ki bay plis pwoblèm legliz. Gen anpil moun ki pa padone moun. Malgre moun nan sou chè l ap dirije, malgre l ap preche, malgre nouvo gwoup ke l genyen, li pa padone moun. Men byeneme, èske w gen Jezi? Paske m panse si w gen Jezi, ou dwe gen yon kè de padon. Se sa k fè nou te poze kesyon sa, èske yon kretyen dwe padone? Wi! Wi, m reponn kesyon an pou ou. Wi, ou dwe padone. Paske Jezikri te vini pou l te padone w. Malgre ou pa t fè l anyen, ou te maltrete l, ou te fè tout ak sa yo a, li dakò padone w. Yonn nan priyè kretyen an dwe ap fè tout tan, l dwe ap mande Bondye yon kè de padon. Nan moman an, ou ta dwe mande Bondye yon kè de padon. Pandan peche ap fè lahèn sou latè, moun ap rayi moun, peyi ap leve kont peyi, Prezidan ap leve kont prezidan, pastè ap leve kont pastè, evanjelis ap leve kont evanjelis. Moun k ap preche sou larelijyon ap di men kisa Bib la di, sa ap di men kisa Bib la di, e pou kontredi mesaj ki nan Bib la, gen yonn ki konnen l plis ke lòt, men sa yo pa janm dakò fè l, ki se lepadon. Nou pa gen kè pou nou padone frè ak sè nou yo. E sa mete nou dan le kawo. Sa rann levanjil ap trennen. Sa rann levanjil an reta. Mari, ki p ap padone madanm, madanm ki p ap padone mari. Maten an nou envite w a padone yonn lòt. Paske ou menm, ou pa gen padon devan Bondye si w pa padone, padone frè ak sè w la. Kèlkanswa ak moun nan te fè w, kèlkanswa nouvo mechanste, li pa gen plis valè pase san Jezi ki te koule alakwa. Pa bliye Jezi Kris se t on sen, li pa t koupab. Yo pa ka di yo te jwenn okenn peche nan li. Li dakò mouri, e ou menm kòm pechè, hein, kisa w ap fè? M ta renmen e mesaj sa ou pataje li rive nan bouch anpil moun, nan anpil bouch predikatè, evanjelis, adoratè, e se lè, paske Bib la fè m konnen. E si nou pa padone frè nou yo, nou menm tou nou pa gen padon. Mwen menm mwen vle sa, mwen vle pou Bondye padone m. E se chak jou peche a miltipliye nan lavi nou. E kèlkanswa nouvo krim lan, Bib la di lè m fè sa, m mete yon chalè nan kò moun sa pou m fè l chanje. Se pa m mete yon chalè pou m kondane l non, yon chalè pou m fè l chanje. Paske bi Jezi Kris se te pou te chanje lavi lèzòm. Se sa l di nan bouch apot Pòl nan Efezyen chapitre 2 vèsè 9 je kwa, vèsè 8, li di konsa, Et c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi en Jésus. Se pa yon bagay ki soti nan ou. Ou menm ki pral tande m, ou menm k ap gade m, ou menm ki pral wè m. Madanm yo, mari yo. Èske pandan lemonn chavire, èske Jezikri pa près pou retounen? Èske w ap kite Jezikri jwenn ou ak moun sa a sou kè w, ak frè sa a sou kè w, ak zanmi sa a sou kè w? O, ak konpayèl sa a sou kè w? E se yonn nan bagay ki rann gwoup yo pa mache. Se yonn nan bagay ki rann legliz pa pisan. Se yonn nan bagay ki rann nou pa fè enpak sou mond lan. Paske nou pa dakò padone yonn lòt. E lè nou fè sa, nou elwanye Sentespri de Dye. Sentespri pa ka rete nan kè m si m gon moun bò kote m. Sentespri pa ka rete nan kè m si m gen madanm mwen sou kè m. Sentespri pa ka rete nan kè m si m gen mari m sou kè m. Sentespri pa ka vin abite nan mwen si m kenbe pastè a nan kè m, si m kenbe sè a nan kè m, malgre nouvo krim ke l te ka fè. M vle w reflechi a lavi w maten an, èske w te resevwa padon nan men Bondye? E dènye bagay n ap di w, tout sa w resevwa gratis, fò w pataje l ak yon lòt. Sa se vrè pawòl la. Se dènye pawòl. Bon, menm si tout pawòl m te di w yo pa ta, ou pa t sonje yo, men pran dènye grenn pawòl sa a maten an pou w fè vi w, pou w mache nan wout la. Tout sa w resevwa gratis, ou dwe pataje l. Paske se gratis ou resevwa l. Gratis ou resevwa l. Gratis w ap pataje l maten an. Fè kè w kontan, Jezikri te resisite, l pa nan tonbo ankò. Èske w ap rete nan tonbo a? Èske w konnen pandan Jezikri te resisite, gen anpil moun ki te fè yo priye avè l epi ki still rete nan tonbo? Yonn nan bagay m ap di w, gen anpil moun ki pa delivre men ki ap preche. Gen anpil moun ki ap dirije men ki pa delivre paske yo pa dakò padone moun. Moun nan rankinye, li pa janm lage moun sou kè l. E nou mande w a padone tout moun ki fè w sa ki mal maten an. Ou menm ki pral tande m, ou menm ki pral gade m, frè m, sè m, pataje videyo sa pou mwen, fè l rive byen lwen. Nou ta renmen ke videyo sa mache nan tout mond lan. E si w ka tradui l nan lòt lang, tradui l nan lòt lang. Se moman pou nou padone yonn lòt. Sendomeng dwe padone Ayiti, Ayiti dwe padone Sendomeng. Sa m pral di a, gen anpil Ayisyen ki pral di, bon, tèt ou pa dwat. Tèt mwen dwat. Tèt mwen dwat. E nan peyi a, wi, m ap viv. Sendomeng m ap viv. Men chak jou m mande Bondye pou l ban mwen yon kè de padon. Lè m rive sou yon Dominiken k ap pale Ayisyen mal, k ap krimine Ayisyen, pou mwen menm, pou m gon kè pou m padone. E san padon, nou p ap rive nan syèl la, se sa l di nan Ebre 12, 14. Recherchez la paix avec tous, car sans laquelle et la sanctification, personne ne verra le Seigneur. M ta renmen w ama fè pawòl sa yo tounen yon benediksyon pou ou maten an. E chak vrè sèvitè ki pral tande m, chak vrè sèvant, e padone moun ki bò kote w la. Bondye beni w, Bondye avèk ou, Bondye gade w, Bondye kouvri w, e Bondye beni w, nenpòt peyi ou pral tande m lan, nenpòt peyi ou pral wè m lan. Sitou antre konjwen yo, antre konjwen yo. E padone yonn lòt. E lavi a va bèl pou ou. Menm si ou pa t gen lajan nan mond sa a, ou va viv yon vi ere. Pandan m ap di sa, m santi kè m kontan paske m pa gen moun sou kè m. M pa gen okenn moun sou kè m. Sa vle di se yon mesaj ke m resevwa, m ap transmèt ba ou. Bondye te padone peche m yo. Mwen menm fò m dakò, dakò, m dakò. Ah, m dakò padone moun ki fè m mal. An nou fè priyè sa avèk mwen. An nou fè priyè sa avèk mwen pandan w pral tande videyo sa. Si w pa t gon kè pa de padon pou Bondye ba ou l. O Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non w Seyè Dye, paske se yon gran jou, yon gran jou de rezireksyon. Mèsi pou chak frè m ak sè m yo k pral tande. E mèsi paske w gen aksè Seyè Dye ou ban nou pou nou kapab Seyè Dye pataje pawòl ou. E mèsi tou pou tout moun ke w padone. Mèsi pou san w ki te vèse pou bay lavi. Seyè kounye a menm. Nou mande w, Seyè Dye, kèlkanswa yon moun k ap viv nan yon tonbo, Seyè Dye, gen anpil moun ki nan tonbo, Seyè, paske li pa padone frè l ak sè l. E tandiske, Seyè, w antre nan tonbo a, w leve. O, alelouya! Pou padone nou. Ou kite tonbo a vid. Lè Mari t al nan tonbo a, l te jwenn tonbo a vid, Seyè Dye. Sa vle di, Seyè Dye, ou retire nou. Ou pa nan tonbo ankò, sa vle di ou retire nou nan tonbo kote nou te ye a. Alelouya. Ou pa nan tonbo ankò. Non, ou pa nan tonbo a. Poukisa m pa ka padone frè a? Poukisa m pa ka padone sè a? O, ke limanite tande mesaj sa. Ke legliz tande mesaj sa. Ke sèvitè ou yo tande mesaj sa. Ke sèvant ou yo tande mesaj sa. E pafwa se dyab la k mete ak sa nan kè yo. Pou yo pa padone moun, Seyè. Rann nou lib, Seyè Dye. E ban nou yon kè pasyan. Ban nou yon kè, Seyè Dye, ki padone, yon kè de pasyan. Mèsi, Seyè, paske w ap beni mesaj sa. Mèsi paske gen moun ou pral delivre avèk pawòl sa. Gen moun ou pral transfòme. Gen moun ou pral rache nan tonbo a. Gen moun ou pral kase kòd pou li. Gen moun, Seyè Dye, ou pral beni ak pawòl sa, Seyè. O Jezi, nou vle sanble ak ou. Nou vle sanble ak ou, se dezi nou. Lè nou sèl ou pami moun, Seyè Dye, fè nou sanble ak ou. O, se pou limyè lavi, limyè de padon jayi nan kè nou, limyè de transfòmasyon, limyè de rejenerasyon, Seyè, maten an. Espesyalman chak gwoup ki pral tande nou, espesyalman tout moun ki pral wè nou, Seyè, beni yo, beni yo, Seyè Dye, an abondans. Se pou mesaj sa touche tout latè. Se pou mesaj sa beni tout moun. Se pou mesaj sa, Seyè Dye, rantre nan tout kè ki pa padone, Delivre yo, Seyè Dye, anba tout chèn de kondanasyon, Seyè. Mèsi, Jezi. Nou beni non w konsa, Seyè, ki padone nou e ki fè sa pou nou, Seyè Dye. Nou beni non w konsa, Seyè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon ni ki jis, men nou priye w o non de Jezi. O non de Jezi. Amèn, amèn, amèn. Glwa a Dye.